Ayiti, ayibobo. Sove peyi mwen. Ann fè l pou Ayiti. Aprè zansèt yo te fin fè 1803 nou endepandan, aprè yo fin tiye lanperè, Ayiti ajenou. Fè l pou Ayiti, menm jan Fidel Castro fè l pou Kiba, menm jan Washington fè l pou Etazini, menm jan Charles de Gaulle fè l pou Lafrans, menm jan Ibrahim Traoré fè l pou Boukina Faso. Jenès peyi Dayiti, ann aprann de ansyen yo pou nou pa fè menm erè yo. Fè l pou Ayiti, fè l pou Ayiti, tous les jours, sur Tag Production, Tag Radio Télé, ICAM Production, avèk Riner Petit et Souvens Blanc. Fè l pou Ayiti, se fè l pou pwòp tèt pa w. Soyez branchés. Soyez branchés. Leve Ayiti, tanbou frape fò, jenès la rasanble. Nou pap dòmi ankò, konbit lanse. Medam, mesye, entènot de partou, se yon plezi pou nou rantre lakay ou. Fè l pou Ayiti! Fè l pou Ayiti, nou konnen se yon emisyon ki pale de peyi Dayiti, ki pale de kilti, ki pale de mès, ki pale de sosyete, ki pale de sante e ki pale de tout bagay. Depi w vle, an nou fè l pou Ayiti. Men nou konnen fè l pou Ayiti pa prezante pa mwen menm sèl mwen, li nou prezante l ansanm avèk ko-kolaboratè m. Souvens Blanc, sa k ap fèt? E Petit, m ap salye w, e ankò m ap salye tout fan enkondisyonèl emisyon sa a, e yon moun ki trè chè a emisyon an, ki se Blanol, e m ap salye misye, misye youn nan moun ki mete emisyon sa a ansanm tou, e pou nou fè emisyon an. Enpòtan. E n ap salye tout jenès ayisyen an, ayisyèn nan k ap swiv sa k ap fèt jodi. Sa k ap fèt la. Donk, mesye, m p ap ban nou manti. Donk, m ap pran le swen pou m salye Blanc Anoul. Donk, Blanc Anoul, m konsidere ke se yon, kòman m te ka di l? Kòdonatè. Kòdonatè cho sa. An kreyòl, kòdonatè cho sa. Donk, m panse Blanc Anoul, kote w ye a, monchè, chapo ba. E, frechè, ou konnen tou, men, fè l pou Ayiti. Pou m salye Tarkan tou. Tarkan Petit, a wi, se li ki sou bòd la, e Tarkan k ap fè tout manèv teknik yo. Epi n ap salye Clifford, e depi Ayiti k ap fè gwo bout tonton travay, spòt la, se li ki fè l. E Smivenchi des Grottes tou, toujou nèg sa yo se kolaboratè nou ki an Ayiti k ap fè tout bagay sa yo la. Donk, fò nou salye sponsor tou, Black. Wi, nou gen anpil sponsor. E nou gen anpil sponsor ki kanpe rèd, rèd, rèd. Epi nou genyen Barbancourt, jan n ap di w la, ki kanpe rèd dèyè show sa. Nou gen Delish Caribbean Restaurant ki kanpe rèd dèyè show a. Nou gen Express Caribbean tou ki kanpe rèd dèyè show a. Epi nou gen Terry Vilcin ki kanpe rèd, rèd, rèd dèyè show a. E n ap pran le swen pou nou di chak grenn moun, si w renmen Ayiti vrèman, an nou fè l pou Ayiti. Bon Black, sa k genyen nan meni an menm? Sa k gen nan meni an? E fò m di w jodi a Petit, e meni an vrèman chaje. E nou konn sa k ap fè aktyalite an Ayiti e nan moman sa a. Ok. E show sa nou rele l Fè l pou Ayiti, but nou vle pou jenès la e leve kanpe e pou jenès la patisipe nan aktivite politik peyi an. But nou wè jenès la tou e vle tonbe nan katchouboumbe. Enben, w ap byen pale la wi. Katchouboumbe sa a, kote l soti, sa l ye la menm papa? Paske kote ou fè nouvèl, mwen m pa fè nouvèl. E gen anpil kidnapin k ap fèt an Ayiti e nou panse kidnapin yo ap fèt pa nèg mesye gang yo. Epi se jèn ki k ap fè afè yo. K ap fè afè pa yo nan peyi a. Bon, se la pwoblèm nan. E se la pwoblèm nan. Èske on moun ou kab di fè l pou Ayiti epi pou jenès sa a e lage jan l ye a? Imajine w, paske m ap tande spòt nou fè a la ki di jenès la e ann gade sa ansyen yo te fè pou nou pa kopye sou yo, pou nou ka pran egzanp, pou nou ka vin yon modèl, pou nou ka fè lòt bagay. Donk m panse ke nan nivo nou vle fè l pou Ayiti a, gen seri de moun ki p ap ka ladan l. Se pa eksklizyon sosyal, men Black, jan m ap di w la, gen moun ki p ap ka ladan l. Poukisa yo p ap ka ladan l? Èske yon moun ki te nan koripsyon nan peyi Dayiti deja, ou te pase nan gouvènman, ou konn vòlè, ou ka fè l pou Ayiti? Non, ou p ap ka fè l paske ou echwe deja. An nou di, dam sa a ki rele Beatrice, jèn fi ki nan inivèsite Kiskeya, epi w ap gade li menm avèk yon polisye mete tèt yo ansanm, kidnape moun, epi leve koze a mete l sou do nèg Viv Ansanm yo. Bon, daprè sa tou, se li menm ki, se yo ki bay antèn pou fè avèk nèg Viv Ansanm yo. M pa kwè on jan de moun sa yo ka nan fè l pou Ayiti a. Fè l pou Ayiti a, m panse ke. se son de moun ke nou bezwen pou di, paske levanjil avèk fòmasyon, bagay sa yo pa fèt nan yon grenn jou. Non, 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 non. Ou pran tan pou l fèt. Ou pran tan. Men sèl sa m konnen, si ou ka al lekòl tou piti, nan matènèl, se pou laj matènèl nou fè nou menm. Nou pa t fè kindergarten. Depi nan matènèl, w ap aprann ekri, w ap aprann li. Si w konn li, pa gen anyen ou pa ka fè. Senpleman l mande yon minimòm. Ki minimòm pou w fè l pou Ayiti? Se yon minimòm de savwa, yon minimòm de respè, yon minimòm d'amour. Men koze a. Depi w gen lanmou pou Ayiti, w ap fè l pou li. E, Souvens, m renmen di sa, m pral kite w pou w lage wi, men m ap fin fè ti pasaj. Non, fè pasaj. M ap fè ti pasaj sa. M renmen di sa. Kisa m renmen di? Monchè, m estime gon lanmou ki manke. E se sa k fè menm nou fè emisyon sa pou lanmou k manke a. Lanmou k manke a, an nou di ou fè tout vi, tout vi w avèk yon vye soulye nan pye w. Se pa sa k nan pye w la non. Se pa sa, se pa sa non. On vye, ou konprann, on vye. On vye. Men vye soulye sa, an nou di, nou se nèg andeyò, nou mache soti Lavizit oubyen n mache soti Laplat, desann ale sou Terasman an ak vye soulye sa, pou n ap fè Pòdepè, pou n ap fè Pòtoprens, pou n ap fè Gonayiv, pou n ap fè ale retou avèk sèl grenn soulye sa. Men se lekòl nou te ye. Epi finalman, epi nou fin fini lekòl nou, nou fè inivèsite nou, nou vin ap travay, nou vin bay tèt nou yon lòt elan. Otomatikman, nou bay tèt nou elan sa, nou di nou, men nou, men rezilta sa n t ap fè a. Wi, nou vin yon lòt moun nan sosyete a. Nou vin yon lòt moun nan sosyete a. Devan je sosyete a. Devan je sosyete a. Kidonk, la frèch, nou vin sonje kote n soti tou. Avèk vye soulye sa a. Men pou m montre w lanmou wi. Olye w chire vye soulye a, ou pran l ou mete l nan yon mize. Mize pèsonèl ou. Ou ka pran l ou mete l nan klozèt ou. Gen nèg menm ki ka chwazi pran l mete l nan vitrin, nan living room li, nan salon l. Epi a chak fwa nèg la gade soulye a, l di monchè, je suis très reconnaissant de ce vieux soulier. Paske pou mizè m konnen m pase avèk soulye sa, si m ka moun mwen ye jodi a, soulye sa ede m anpil. Se sa k fè m gade l kòm yon souveni, kòm yon souvni pou m pa chire l, pou m pa jete l. Li rete kòm yon bagay ou konsève. Enben tou kòm si Ayiti fè nou menn, li ban nou manje. Li grandi nou. N al lekòl ladan l. Nou patisipe nan tout sòt de bagay ladan l. Yon sèl bagay ki manke. Lanmou an wi. Lanmou. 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 Nou pa renmen Ayiti pou n fè bagay nòb pou Ayiti. E m pral lage w ankò, m ap pran yon ti bagay tou piti pou m ba w pale. Anpil moun ka ostil avèk Donald Trump. Men, se yon lanmou k ap degaje lakay misye pou Lèzetazini. E misye se yon vrè patriyòt. Se yon vrè patriyòt. E m p ap ba w manti, Dano, gen moun ki dwa fache a misye pou jan misye wè bagay yo, jan l ap fè bagay yo. Men misye gen yon peyi. Li renmen peyi l. Se sa, li pa responsab ou menm ki pa konstwi peyi pa w, ki pa renmen peyi pa w la, ki pa vle wè peyi pa w la. Paske ou ka di kite w nan prizon, olye pou yo voye w Ayiti, o tanke pou al Ayiti ou prefere ap dòmi anba pon Ozetazini. Sa se bagay ki gade w. Donald Trump li menm de son kote, li di li renmen peyi l, Li gen moun ke l vle pou vini nan peyi l. Si w pa ka rann peyi l sèvis ekonomikman, li pa bezwen w nan peyi l. Al fè wout ou lakay. Al fè wout ou lakay ou. La, ou pa ka fache avè l. Non, non, non. Li pa responsab si w pa t fè peyi w. Bò pa w la. Pa w la. Donk li menm, li di w men tip de moun li vle nan peyi l. La, se l'amour de la patrie. Se youn nan pi gwo patriyòt Lèzetazini genyen. Tou kòm Ibrahim Traoré. Ibrahim Traoré di w li l pa bezwen Lèzetazini. Non. Si Etazini vle l mèt koupe tout viza. Wi. Misye ap fè peyi. Sa se jenn gason k ap fè peyi. Ki laj Ibrahim Traoré? 36 ans. Ok. 36 ans. E nou, les Haïtiens, poukisa les jeunes kòm mwen, kòm nou, ann di nèg de 30 a 55 ans? Paske jenès ayisyèn nan fini a 65 ans. Rèv nou se pati. Rèv nou pa ka pati ankò. E si w te pati, ou t al lekòl, ou vin nan yon inivèsite, ou wè kòman moun fonksyone. Si y ap voye w tounen lakay ou, pa regrete. Ale pou al fè l pou peyi w, paske peyi a bezwen w. Black, kòman, bon, kòman ou konprann bagay kidnapin sa k ap fèt anba a menm? E, monchè, bagay kidnapin sa, se yon bagay, yon dezòd k ap fèt. Gwo dezòd. E sa montre w ke jèn yo, yo pa renmen peyi an tou. E m aprann nan Port-de-Paix, gon jèn demwazèl nan la koup ki fè yon oto kidnaping. Oto kidnaping. E se pou montre w ke jèn k ap viv nan peyi an, yo pa kè pou peyi an. Eben se sa, se sa n ap pale. Men, si w fè vi w nan peyi an, se la ke w genyen. Wi. Men fò w fyè kote w sòti an. Absoliman. Men, sa montre w ke pa gen yon Ayisyen ki renmen peyi an vre. E m wè, se pou rezon sa a, politisyen sa yo, y ap pase n nan tenten konsa. Se paske yo wè nou menm ki jèn, nou pa renmen peyi nou, nou pa travay pou peyi nou, e rèv nou se pati, kite peyi an, e yo menm y ap fè gagòt, y ap gagote. E pandan w di pati pou kite peyi a, ou konn konbyen yo fè yon paspò an Ayiti? Konbyen kòb? 500 dola ameriken. Bon. Bon. Ok. Dayè nèg yo fè l yon fason pou enpeche. Sa vle di. E fò m di w byen. Wi. 500 dola pa yon pwoblèm pou yo non. Paske te 2000 dola y ap fè l. Ah, monchè, nèg la pa al andeyò, l vann tè, l vann tout afè. Li vann tout sa l te genyen nèt, li vann kay li, li vann tè l, li vann bèf li, li vann tout sa l te genyen pou l pati. Mwen menm. Fò pati, fò n pati. Youn nan bagay ke m toujou ap di Black, souvan. Nou vann tè pou n al travay tè nan yon lòt peyi etranje. E ban m fè yon pwen pase. E m gen de twa zanmi ke nou byen anpil. Ok. N ap panse. Wi. Bon, m di misye, bon, e m fè yon pakèt tan viv isi, vin isi lè sa m te gen 17 an, m t al gen 18 an. Wi. Jenn timoun. Jenn timoun, m fè inivèsite isi. Jenn ti bway. E m fè nursing isi tou. Epi m di bon, m pral retire an Ayiti, m pral fè klinik mwen anba a. E gen youn nan zanmi yo ki di non, li pa pral Ayiti. Jan Ayiti ye la, li pap tounen Ayiti. E l ap pral tcheke nan lòt peyi yo pou l wè ki peyi ki Ki ka bon. Ki ka bon pou li pou l al. Sa vle di, misye ap soti nan yon peyi etranje pou l al nan yon lòt peyi etranje. Bon, m konprann li. M konprann li. Misye di, bon, Black, m pral viv nan yon peyi pa gen sekirite. Premyèman, m nan fè nwa. M pral bati yon mansion nan yon zòn. Moun k ap viv nan zòn nan ap viv nan kras. Mwen menm m pral gen limyè, m pral gen yon seri bagay, lakay mwen ap, tout sa, misye di tout sa l bezwen l ap jwenn li. Misye di e moun ki bò kote m yo? Ebyen se la frechè, se la. Fè l pou Ayiti se sa menm n ap preche ladan l. Kòman pou m fè pa rayi w si w ap manje w pa ban mwen? Ò, Papa nasyon an te di, fòk nou share sa nou genyen, fòk nou pataje sa nou genyen. Lè yon moun an danje, fòk nou pote l sekou. Men, ban m di w bagay, fanmi. E nan moman n ap viv la, nou pa responsab pou n share anyen non. Nou pa responsab pou n pataje sa n genyen non. Paske E m ap pran, m ap rantre nan menm branch. Nan sèk ou a. Nan sèk ou sa m dakò de zanmi m nan. Men zanmi pa ka al fè kay li vre pou l chè tout sa l genyen ladan. Non. Paske la, sa se dwa, sa se wòl yon gouvènman. Yon gouvènman. Men sa k genyen, men sa k genyen, si w al fè yon kay nan yon zòn ki te deja bati deja. Men sa yon nèg ka fè. An nou di si pa gen elektrisite, ou fè yon etid teren. Ou rele chak vwazin yo, mwen se Sylvens Blanc, e moun yo m gen pou m vin konstwi la, ou chita ou pale avèk yo. Ou di bon, m gen pou m vin konstwi la, m konnen nou tout mwayen nou tout pa menm, men m gon fèb mwayen ke m ka achte yon jeneratris. Men pou m achte jeneratris la, m p ap mande nou kòb pou m achte jeneratris la. Men otomatikman, m ap pral pase fil pou chak moun ta gen kouran, lè sa n ap gen kouran, n ap ka itilize yon konpitè, n ap ka itilize yon televizyon, n ap ka itilize yon frijidè nou. Donk sa mande yon kou. E jeneratris la, li pa mache avèk dlo, li mache avèk gaz. W ap di yo de fason ki p ap deranje yo, e yo menm tou, y ap konprann. Monchè, fanmi, e. Ou santi w flou la? M santi m flou la wi, paske Ayisyen gon bagay lakay li, monchè, olye l ba w bagay pou li la pito tiye w pito. Bon, si w kenbe l konsa, sa vle di nou tout nou vin pè mouri. Bon, m pa pè mouri. Men gen de bagay, m pa pè mouri. Gen de bagay fò nou oze fè yo. M pa konn si w dakò avè m. Gen de bagay nou dwe oze fè yo. E si nou fè yo, nou dwe fè yo san panse. Lè m di san panse, paske otomatikman ou di nèg la pral tiye w. Ou pa ka fonksyone san panse. Ou mouri wi. Ou pa ka, ou pa ka, non, ou pa ka, ou pa ka. Lè m di san panse a, e ann di panse negatif. Wi. Ann di panse negatif, ann di. Men bon, n ap viv ak yon pèp ki negatif. Vwala. Ebyen. Bon, kòz, ban m yon ti bagay. W ap viv isi, pa vre? Wi. Ou te t ap viv nan yon kominote ki pi mal lan, ou ka gen sa w vle lakay ou. Alèz. Men ann Ayiti l diferan. Ebyen vwala. La diferans se ke se yon diferans an partan ki fè bagay la vin diferan ann Ayiti. An patan, gen de erè ki fèt, erè sa yo moun konprann ki pa t ka anyen, yo vin krisyal. An nou di, selon konstitisyon an, Ayiti se yon peyi nwa e milatre. Grav erè. Grav erè. Poukisa m di grav erè? Otrefwa, yon milatre, se li menm, li se yon milat, se pitit yon grandon, yon kolon avèk yon fanm nwa ki vin bay yon milat cheve siwo. Lè m ap di w la, wè, bagay, gen seri de bagay k ap fèt la, seri de bagay nou pa ka konprann, kòmsi cho a gon jan l pran, li gon elan l pran, kòmsi gen seri de moun k ap parèt nan cho a la, se bagay boul dife nèt. Donk, li gon jan li fèt, li vin yon erè. Se oubyen w te di Ayiti s on peyi milat nètale, oubyen nou di Ayiti s on peyi nwa nètale. M ap raple m o Brezil te gen menm pwoblèm sa a. Lè yo konstate tout moun Brezil se yon peyi, Brezil se yon peyi nwa avèk blan. E yo estime, menm nan seleksyon nasyonal la, tout moun ki pou rantre nan ekip Brezil la, se nèg cheve peli, gran paran, ou konprann, bagay konsa pou rantre nan seleksyon brezilyèn. E lè yo vin gade, yo wè Brezil pa janm ka chanpyon ak blan yo. Epi gon nèg ki vini, li di, bon mesye, pi gwo pwoblèm nou gen la, nou gen pwoblèm konstitisyon. An nou wè si nou ka chanje konstitisyon an, n ap di Brezil s on peyi blan. Monchè, pandan yo di Brezil s on peyi blan, Tout moun vin blan nan Brezil konnya. Se konsa yo pral pran Do Nascimento di Pelé ki pral rantre nan seleksyon an avèk anpil lòt nèg nwa ki pral rantre nan seleksyon an. Paske Brezil pa gen moun nwa. Brezil se yon peyi blan. Tou kòm che nou, se seri de ti bagay ou panse ki minim, men ki gen anpil, ki gen grand enpòtans. Sa vle di, si nou di Ayiti se yon peyi nwa, Reginald Boulos, li tou atribye tèt li a nwa. Si nou di Ayiti se yon peyi nwa, Big Joe tou konvèti tèt li kòm moun nwa. Men otomatikman ou di Ayiti se yon peyi nwa e mulâtre, diskriminasyon an kòmanse la. Wi. E ou pral wè, se lakay milat la ki gen kouran. Bon, si lakay milat la gen kouran, kay moun nwa a pa gen kouran, kisa w panse pase sa? E pa vyolans? Mwen de vyolans. Se vyolans. Wi, wi. Sa vle di se son de bagay ki fèt, ki kòmanse avèk nasyon an, menm an patan avèk repiblik la. Ann di yon lòt bagay ankò ke m toujou ap kontwole. Desalin pral kay Petyon. Ok. Desalin pral kay Petyon. E lè Desalin rive kay Petyon, kisa l fè? Li twalèt atè a, li kraze tout sa Petyon te genyen, epi l retounen desann anba kay Desalin. Ebyen, tout sa yo se te ti bagay minim ou te ka konsidere k minim, men ki vle di anpil bagay. An nou di, ou konn gon grenn bouton nan pye w. Epi, w ap grate l. On grenn bouton senp wi. Grate l, grate l, grate l, grate l, grate l. Li bay on blesi, li vin bay on plè, li vin bay sa, li vin bay sa, jiskaske l tounen malzo, li tounen kansè, li tiye w. Ebyen se nan sa n pran nan peyi a. Kòmsi gen seri de bagay ou panse nèg la di l, li pa gen enpòtans, men lè w pral gade ofon, se li menm ki vle di tout bagay la. Kòmsi hèn nan ki kòmanse lakay Ayisyen pou m rayi w, pou w rayi m nan, li pa depann de nou, li depann de dirijan ki te kòmanse avèk. Wi, nou te mal dirije. Avèk la Repiblik. E m ap toujou di sa, n ap toujou di sa nan tout emisyon. Lè yon granmoun fè w kado yon kay, ou pa konn sa k nan kay la. Non. Granmoun nan te gen kèk vye Sòm 23 anba kay la. Li te ka gen Sòm 91 anba kay la. Kèk bout manyòk mare, kèk bout kola wouj. Ou pa t konn kondisyon kay la. Ou pa ka kraze kay la, ou pa ka tiye granmoun nan. Se li avan l mouri pou l fè pasasyon avè w. E otomatikman l fin fè pasasyon an, tout bagay la pou ou. Se sa k fè ou wè Ayiti, gen anpil nèg ki gen kay, yo panse kay la se pou yo, se pa pou yo li ye. Kay la pa fèt sou non w. E tou kòm, menm yon kay w ap afème nan men yon moun frèch. Lè w rive nan kay la, fò w met tout move zè deyò wi. Wi, fò w lave kay la, Paske fò netwayaj. Nanm moun ki te nan kay la, men moun nan pa bezwen mouri pou nanm li toujou nan kay la. Wi, nòmalman. Se sa k fè fòk ou ouvri fenèt pou lè sòti, mete sèl nan twalèt la, e netwaye, clean. Paske nanm moun nan toujou la. W ap al wè lè w fenk kite yon kay ou vin w al dòmi nan yon lòt kay. Ou pa wè se nan lòt kay la w ye? Ou wè se nan premye kay la w ye? Tou kòm gen de bagay tou natirèlman yo la. E se sa k fè tou Desalin pa t gentan eksprime l de endepandans ke l pran pou Ayiti. Li pa t di ki sakrifis ke l te fè pou l pran endepandans lan. Men otomatikman nou tiye l. Nou kraze ze a nan vant poul la. Poul la pa gen chwa pou l pale. Li p ap ka kadase ankò, li p ap ka di koukouikou, ou p ap konprann sa l pral di a. Ebyen otomatikman ou tiye ze a nan vant poul la. Poul la mouri, e l mouri avèk tout sa l te konnen yo. Men kounye a, kisa pou fè? Se rene de nouvo. Né de nouveau. Ebyen Peti, n ap pran yon break. Wi, ebyen, n ap pran yon kout poz. Epi, n ap tounen. N ap tounen. E n ap salye tout sponsor ankò. N ap tounen. Ayiti, ayibobo. Sove peyi mwen. Ann fè l pou Ayiti. Fè l pou Ayiti. Fè l pou Ayiti. Nou pa dòmi. Nou se pitit Desalin. Kouraj nan san nou kouri. Yo mare nou nan konplo, men lespri nou lib. Nan solèy Karayib la, verite pa ka kache fib. Leve, leve, frè m ak sè m, ann gonfle fòs ansanm. Tankou rasin mapou a, n ap kanpe kont tanpèt van. Leve Ayiti. Ayiti, ayibobo. Sove peyi mwen. Ann fè l pou Ayiti. Aprè zansèt yo te fin fè 1803, nou endepandan. Aprè yo fin tiye lanperè, Ayiti ajenou. Fè l pou Ayiti, menm jan Fidel Castro fè l pou Kiba, menm jan Washington fè l pou Etazini, menm jan Charles de Gaulle fè l pou Lafrans, menm jan Ibrahim Traoré fè l pou Boukina Faso. Jenès peyi Dayiti, ann aprann de ansyen yo pou nou pa fè menm erè yo. Fè l pou Ayiti, fè l pou Ayiti, tous les jours, sur Tag Production, Tag Radio Télé, ICAM Production, avèk Briner Petit et Blanc. Fè l pou Ayiti, se fè l pou pwòp tèt pa w. Soyez branchés, soyez branchés. Oh, leve Ayiti, tanbou frape fò, jenès la rasanble. Nou p ap dòmi ankò, konbit lanse. De retour après la pause, medam, mesye, pa bliye emisyon w ap gade a se Fè l pou Ayiti. Fè l pou Ayiti, yon emisyon ki fèt pou konstwi Ayiti, pou rekonstwi Ayiti. E se yon emisyon ki fèt Briner Petit avèk Souvens Blanc chak jou. Men an atandan, n ap fè, paske fòk ou wè tou, e Fresh, e nou fè emisyon an plizyè kote, lè m di w plizyè kote, se ke n ap ouvè kò nou, e nou fè l nan plizyè andwa. Lè m di plizyè andwa, toujou menm andwa, wi, paske nou n ap build studio a. Pandan studio a build, e nou pa ka rete pou nou pa mete bagay nan men moun nou, se sa k fè nou vin fè emisyon pase chak samdi, e ou menm samdi sa ki branche, pandan ou chita avèk madanm ou, pandan ou chita avèk mennaj ou, pandan ou chita ak manman w, ak papa w, la grande famille, pa bliye ban nou yon like, abòne nou, pataje nou, di sa w renmen, di sa w ta renmen nan emisyon an, ki sijè ou ta renmen pote pou nou, paske ou menm ki anba live la, nou pa ka li tout bagay yo, men lesansyèl se aprè nou gen moun ki fin li tout pou nou, paske nou menm ou konnen. Nou pa ka fin li tout bagay yo, men ou enpòtan anpil pou nou. A chak fwa w ap gade live la, ou enpòtan anpil. Abòne, abòne, abòne avè nou. Pataje. Pataje. Paske an atandan, jisteman, se sa w ka fè pou nou. Ou poko gen anyen w ka fè pou nou la, se abòne, pataje, like, epi baton va kòmante. Ok. Fresh, n ap tonbe dirèkteman sou Sou politik peyi a. Politik peyi a. Nou genyen Alix Didier Fils-Aimé, prezidan e premye minis. Se konsa pou di l, bat? Bon, mwen, m p ap di sa, m ap rele misye wa Dayiti. E misye, nou gon wayòm, misye se li k wa a. E li k anndan wayòm nan. Se k anndan wayòm nan. Li k fè l, li k defè l. Li k fè l, li defè l. Monachi absoli. Wi. Louis XVI. Louis XVI. Ok. Timoun ki t al lekòl, wi. Misye t al lekòl. Timoun t al lekòl. Nou t al lekòl. E, wi, pale nou, papa m. Wayòm misye nan men li. Misye ap koupe. L ap rache. L ap rache avèk menm ekip vòlè yo ki t ap dirije nan jou k sot pase yo, nan ane k sot pase yo. A note! M gen gran frè m Blan Anoul ki di m, depi w chwazi renmen Ayiti, depi w chwazi pale byen de Ayiti, ou tou fè ènmi. M pa gen pwoblèm yon nèg rayi m pou Ayiti. I don't care. Non, bon, show sa n ap fè la a, s on show. Si w vle rayi m pou Ayiti, rayi m, paske next moun ki pral responsab peyi a, se nou l pral ye. Wi, e nou, nou menm ki jèn. Se nou l pral ye! Yeah, e sa k fè n mande. Se nou l pral ye, se sa k fè n mande emisyon sa a, jenès la. Entegre. Entegre. Wi, entegre nan politik peyi a. Entegre nan politik peyi a. Pa kite nèg ba w 1000 goud pou plen tèt ou, pou fè w, non. Non, Entegre. Afè 1000 goud lan, afè grangou, klowòks sa. Klowòks sa, Ayiti se tè fètil ki ka bay pitit li manje. Nou menm jenn gason, jenn fanm, nou pral met ansanm pou nou bay tèt. pèmèt nou manje. E se nan chèche manje, se nan chèche manje frèch ki fè w wè tout moun ap derespekte nou. E monchè, ban m di w yon bagay ki trè klè. E Ayiti, nou gen nò peyi an k ap fè manje, k ap fè manje. Nou gen Latibonit ki ka fè manje, nou gen Nòdwès ki ka fè bannann, ki ka fè manje, men nou gen Sid, menn. Grandans, Grandans, Jeremi ki ka fè manje, menn. E se yon bagay ki yon ti jan fwase m, ki frape m, menn, pou m wè Ayisyen pral travay pou peso, menn. Pa posib, monchè. Pa posib. Epi dirijan salòp yo, yo aksepte l, yo pa kreye yon baz. Ditou. Pou pèp lan. Ditou. Yo, man, agrikilti se sa ki espwa yon peyi. Se, kòman te ka, gon bagay nan istwa n te di wi, jeyografi, Haïti est un pays montagneux essentiellement agricole. Si Ayiti esansyèlman agrikòl, nou pa ka moun k ap vin chèche manje kay moun. Kay moun. Dominican Republic, nèg y ap ban nou vye bagay. Nou pa moun ki kapab al chèche ti manje kay moun. Kay moun. Kay moun. Li pa posib. Yeah, nou gen yon tè ki rich, man. Nou gen yon tè ki rich. An nou di. Yon tè ki pa menm pwodui anyen, man. An nou di. Tout jenn gason, jenn fanm ki nan laj nou, paran yo plen tè. Granpapa yo plen tè. Grann yo, gran zansèt yo plen tè. Si nou ta chwazi di n ap kite Etazini pou n desann Ayiti, chak nèg avèk yon motè dlo, yon motè dlo k p ap menm koute w 500 dola. 500 dola, bay 3, 250 250 dola! Nan pan shop. Nan pan shop, w achte woz, w achte bagay. Ou di, mesye, ann fè bannann. Mesye, ann fè chou. Mesye, ann fè kawòt. Mesye, ann fè pòmdetè. Ann serye. Ann serye. Ann serye. E nou wè peyi an vrèman vre pa gen dirijan. Lè w gade nèg yo, nèg la chita nan Pòtoprens, nèg la ap fè koze, machin ofisyèl nan men l, l ap fè aa. E pèp la menm ap viv nan kras. Se yon bèkàn pou yo te bay chak nèg. Bon. Nòmalman, menm moun ki chita nan zòn Site Solèy yo, menm moun ki chita nan zòn Lasalin, moun ki te andeyò, k al chita nan vilaj lan, lè yo te ka kreye fason pou yo viv. Pou yo viv. Ou konprann? Mete bòs nan vil, nan bis, otobis. Alèz. E tè ki nan, ki p ap sèvi yo, pran tè sa yo. Alèz. Fè moun yo soti chak maten 6 è. Al travay. E moun nan gen yon salè ki vin jwenn li chak semèn. Chak semèn. Li senp. Yo. Bon, kòman w konprann yon jèn gason k ap travay ann Ayiti 15 mil goud oubyen 25 mil goud pou l pa ka posede yon Daihatsu? Li pa ka posede yon Terios? Fòk gon sistèm kredi ki la pou jèn nan, depi w ap travay, nèg la sipoze gon kredi. Bon, kredi an pa pou ou, kredi an se pou. Anlè a. Anlè a. Eben, e sa m pa di w. E la, e m pa gen pwoblèm ak anlè a, non. Mwen, m pa ka gen pwoblèm ak sa anlè a k bay. Paske anlè a li menm yo fè respè yo. Anlè a k bay. Yo travay pou yo jwenn. Yo travay. Vwala. Yo travay pou yo. Paske nou pa ka gen pwoblèm ak sa. E se youn nan bagay tou ke m trè depresye. Lè ke gon manifestasyon, ou wè nèg la se anndan Delimat l ale l kraze. Non, non. Delimat bay prèske 200, 300 moun travay. Moun travay. Wi, wi, wi. Imajine w si ta gen 10 Delimat. Yon Delimat nan chak depatman. Ou estime w konbyen moun ki t ap travay? K ap travay, yeah, yeah, yeah. E chak grenn moun k ap travay nan peyi nou, li responsab plis ke 20, 25 moun. Timoun, moun, paran, timoun. Donk, kidonk, medam, mesye, m panse ke emisyon sa se emisyon pou klere lantèn nou. Wi, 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 wi. Se emisyon pou nou konprann. E yon bagay m ap di w, fanmi. Jenès lan, yo responsab. Nou responsab. Lè m di yo responsab lan, Dakò. yo pa vrèman takinen gouvènman an. Non. Pou mande yo sa yo bezwen an vre. Mwen pa nan politik. M pa nan politik. Mwen menm m pa nan politik. M pa nan politik. Bon, si w pa nan politik, èske w ap janm jwenn sa w bezwen an? Kisa k fèt san politik? Pa tout. Oh, w ap manje se politik li ye. W ap pale se politik. Pa gen anyen Pa gen anyen ki fèt san politik. San politik. E se sa k fè, politik, si yon nèg di w li vin fè politik pou peyi w la, se yon myezèt. Pèp la dwe jwenn. Sa vle di nou tout pa ka prezidan. Nou non. Nou tout pa ka senatè. Non, jamè. Nou chwazi yon reprezantan. Non. Reprezantan sa l sipoze reprezante nou sou tout fòm. Nouriti, sante, sosyal, edikasyon, tout bagay nèt. E se sa k fè m ta swete pou nèg k ap fè lwa nan peyi m yo, aprè nèg yo ta fin fè eleksyon, pou ta gen yon lejislasyon ki aksantye. Men, monchè, Betty, m pa kwè e peyi a ap gen eleksyon. Ou al fò, wi. Ap gen eleksyon. Sa k ap fèt lan la, se yon bagay demagoji k ap fèt. Ou al fò, wi. E chak nèg ap pran yon ti moso. Chak nèg ap pran yon ti moso. Epi, premyèman, nèg yo ta sipoze fè yon refòm sa Jovenel te mande a nan konstitisyon an. Ebyen la, pandan w di sa la tou, paske nou pa gen tan devan nou la, nou pa gen twòp tan. Men pandan w ap pale de sa la, genyen, kòman rele sa, pak nasyonal. Bon, nou n ap kite, nou poko pale de pak nasyonal. Gen pak nasyonal. N ap kenbe l, n ap kenbe l, n ap kenbe l. N ap kenbe l toujou? N ap kenbe l toujou. Gen pak nasyonal ki siyen. Wi, nou p ap pale de pak nasyonal jodi a. Ok. N ap pale de refòm nèg yo bezwen nan konstitisyon an. Ok. Yeah. Ok. Paske nou di ke p ap gen eleksyon nan peyi a. Dakò. E n ap kenbe sa pou yon lòt emisyon paske nou gen anpil bagay nan men nou. Anpil bagay nan men nou. Paske nou gen bagay, nou gen moun k ap ban nou bagay. Nou gen enfòmasyon. Nou gen enfòmasyon. Wi. Se sa k fè nou menm, nou pa fè enfòmasyon, nou bay enfòmasyon. Wi. Wi, wi. Nan Fè l pou Ayiti, nou gen nèg k ap travay pou fè l pou Ayiti ki pa bezwen yon goud nan men nou paske yo konnen sa n ap fè a se lanmou k fè n ap fè l. Lanmou, lanmou. Eh, non, nou gen kòb deja, se pa bagay. Ah, nou milyonè deja. Nou pa vin ranse la. Nou pa vin ranse la paske n ap fè cho, nou vin fè sa pou n fè a. Nou vle bay jenès ayisyèn nan yon bagay. Yon bagay. Nou vle montre yo, montre jenès lan kòman pou yo viv. Viv. Eben vwala. Kòman pou yo entegre nan politik peyi a. Si m depite peyi Dayiti, pa panse m pral vòlè sa m ka vòlè ankò. Sa pou m gen, m genyen. Ou gen l deja. Ou gen l deja. Ou pase Sou Vens Blanc senatè. Ou pase prezantasyon. Ki sa l bezwen ankò? Non, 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 non. Non, non. Sèlman sa m bezwen, m bezwen pou non m toujou ap site. Se Brunè wi ki te fè pon sa. Se Peti wi ki te bay bèl elektrisite sa. Se Peti wi ki te vin avèk lojman sosyo sa yo. Se sa m bezwen. Ki sa m bezwen? M ka viv! Nou ka viv, nou ka viv. Nou n ap viv isi kèk tan. M ka viv! E se sa k fè tou, e se sa k fè tou, Fresh. Anpil nèg k ap fè politik Ayiti pran nou pou enbesil. Nou pa enbesil. Nou pa enbesil. Ah, men se sa k fè nou fè cho sa a, wi. E se sa k fè. Cho sa a, bon m di w, cho a se zye pèp lan. Wi. Nou di, kale je. Nou vin kale zye. Kale je. Kale je. Ouvri l, ouvri l. Ouvri je. E nou tèlman, nou tèlman vin ouvri je. Zafè pou yon nèg sot Ozetazini ap di nèg kite fanm pou Ayiti. Sa, sa, sa. Lòbèy. Lòbèy. Oh, w ap vin, w ap al kite. Kite fanm pou. Kite fanm pou. Kite fanm pa l la pou l pran kòb nan pòch ou. Nan pòch ou. Yes. Paske se sa yo. On nèg ki vin Etazini, ou vin bourike. Yes. Mwen m pa vle rete isi ankò. Ou vin bourike, ou vin travay. M pa vle rete isi ankò. On sèl kote ki gen freedom se Ayiti. Kote n sòti an. Nou vle yon lòt Ayiti. Nou vle yon lòt Ayiti. Jan Desalin te vle l. Jan l te vle l lan. Ok. E se sa k fè m ap di nou, nenpòt nèg ki pa ka gade yon nèg nan je. Ou koupab. Ou koupab. Se pou gen kouraj pou gade nèg la nan je pou di l entèl ou pa ka fè Ayiti sa. Sa, wi. Wi, wi, wi. Se pou yon nèg gen kouraj pou di Joslèm Privè ou pa ka fè Ayiti sa. Nèg yo, nèg yo, misye nan gouvènman an, wi. Youri Latortue ou pa ka fè Ayiti sa. Menm ekip vòlè yo, menm nèg yo, menm moun yo, menm moun. Don Kato ou pa ka fè Ayiti sa. Menm ekip lan. Paske enpòtans yon moun ki pase nan pouvwa, se lè w gon bagay ou kite. Gade 40 an jenerasyon sa k pase politik la, kisa ou kite? Nèg yo pa kite anyen. Nèg yo pran tout sa k te genyen. Olye pou gran ri kraze, l prefere glise. Glise. Kiyès ki te fè l? François Duvalier. Duvalier. Dumarsais Estimé. Wi, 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 wi. Paul Eugène Magloire. Magloire. Ok. Ou menm ki sa w fè de 90 a nos jours? A jodi an. Men yo pa kite anyen pou peyi a. On sèl sitwayen ki ta pral fè on bagay, nou keyi l devan lè. Devan lè. E jodi a. E l pa t menm rete tann non. Misye pa t ap gentan anyen fè vre non. Li t ap fè ti. Misye pa t ap, misye blofè tou, li pa t ap gentan fè anyen non. M p ap di blofè. Ou kwè l t ap. M p ap di sa, m p ap di sa, m p ap di sa. Mesye, frèch, fè l pou Ayiti non. Ban m di w, ban m di w. Pale avè m. Ban m di w. Pale, pale. E Jovenel, misye te montre w kisa l ka fè. Nou t ap swiv konkou Gonayiv Kafou Jòf a Pòdepè. Se sèl moun. Premye fwa wi. Yes. On prezidan chwazi. Chwazi. Fè on bagay konsa. Ou wè la, Jovenel nan kè m. E m p ap ba w manti tou, gon bagay. Ki nèg Pòdepè, gon bagay Jovenel nan kè m. Gon bagay ke mwen menm m t ap swiv ke ki atire atansyon. Chak lake Ozetazini ede lapli a retounen. Yes, trè byen. Trè byen. E Jovenel de son kote, se sa yo l t ap fè. Men se son nèg ki te trè entèlijan. Se sa yo l t ap fè. Men pa t gen moun ki gen vizyon sa yo pou te konprann. Nèg yo se yon ekip bosal ki nan politik. Lè w ap gade l, sa misye fè Marion an. Oh, se yon bagay ekstraòdinè. Li genyen prèske tout tandans ladan l. W ap jwenn dlo a pou w bwè. W ap jwenn dlo a pou w fè manje. Lapli p ap janm bouke tonbe. W ap jwenn dlo a pou w fè elektrisite. E lapli p ap janm sispann tonbe. A chak fwa dlo sa a, li cho, li evapore, li monte anlè a, lapli ap tonbe. Vwala, medam, mesye. Vwala, medam, mesye. Men sa k rele fè l pou Ayiti a. Se sa k rele fè l pou Ayiti. Donk, gen bagay nou sipoze di popilasyon an, kale je yo, ouvri je yo, gen bagay nou dwe konnen. Yes. E, zafè nèg ap ban nou manti nan seri de bagay, nèg la ap woulo w. Lè w mande nèg la 20 dola l pa gen kouraj pou l di w monchè, zanmi m, kouzen m, m pa genyen l, frè m m pa ka jwenn li la, m touche chak semèn 7 men m pa genyen l. Non, nou pa pran l nou pa pran l pou ou. Non. Sispann pran blòf nan men moun. Lè nèg la pati, li vin travay, se pa byen l byen konsa. Pa gen okenn nèg ki nan peyi etranje k byen. Non, non, non. Ou alò byen, se lè nan peyi w. Lakay ou. Ou lakay ou. Ou granmoun lakay ou, ou lakay ou, ou manje yon moso pen, ou manje yon grenn bannann. Alèz. Jan l ye an. Rousseau di l wi. Les bonshommes restent chez eux. Yes, trè byen. Tout bon moun ret lakay ou. Moun ou wè k vin jape Ozetazini la, vin ranse Ozetazini, radòt. Mwen di pwoblèm politik. Pwoblèm politik. Yeah, pwoblèm politik fè w kouri kite peyi. Mwen m gen vye radyo m Ayiti ak televizyon. Nèg yo fè w kouri kite peyi. Nèg yo fè m kouri kite l. Bon, nèg yo te menm pran l la dènyèman. Nèg yo pran l avan yè, nèg yo kraze li Mibalè. Nèg yo kraze l Mibalè. Kòm di w 31, 31 Janvye a? Non, non, non. Desanm. Mas. Mas. La, pral fè 1 an. Pral fè 1 an. Pral fè 1 an depi tag pa ka ouvri Mibalè. Kraze Mibalè. Paske nèg yo te rantre, nèg yo, nou konnen, nou konn tout sa deja, nèg yo kraze studio, yo kraze tout sa m posede. Men, se vwala. Bon, wè. Se vwala. Zambyen vin pran azil politik nan peyi. Ok. Men m pa gen pwoblèm lakay mwen. Ok. Men se vwala. Se vwala. Paske may la la. Nèg yo rann peyi a envivab. Nèg yo rann peyi a envivab. E pou peyi a pa envivab ankò, se nou, la jenès ayisyèn, ki pou fè l. E pou nou fè l, se sa k fè n ap mande, fè l pou Ayiti, se fè l pou pwòp tèt pa w. Fè l pou Ayiti, se fè l pou manman w ak papa w ki genyen plis ke 40 an la nan peyi Etazini, nan peyi Lafrans, Kanada. Fredi fini avèk zo yo, yo bezwen tounen lakay. Si y ap pase yon dizan ankò, pou yo pase dizan an nan kè kontan, nan pataje, nan lanmou. Paske nou gen kèk bagay nou manke. Etazini, depi ou ka fè 20 dola menm jan avèk entèl, ou kanmarad. Tout moun. Tout moun. Yeah, bò isi pa gen klas. E m ap di nou sa, la classe existe depi nan syèl. Si pa t gen klas nan syèl, ann fon ti kout pye nan Labib. L'ange de lumière, Lucifer, se li ki te gen pi gwo grad. Se pa vre? Wi. Apre sa vin gen ekip lòt anj ankò dèyè do l. Men sa vle di, la classe existe, genyen le chef, genyen le clergé, le chef et le bas peuple. Sa vle di, pa okipe ankenn nèg k ap di w pa gen klas. Wi, Etazini gen klas. Etazini gen klas pou se 2 pousan moun k ap dirije peyi a. E m pa aksepte avè w kòz e lè nou di Etazini gen klas, e mwen menm Ozetazini se yon sèl klas ki genyen. An di de klas, an di de klas. Ok. Boujwa e malere. Boujwa e malere. Wi. Paske nèg ki di li gen yon kay ki koute l yon milyon dola a non. Ou menm ki yon kay 600 mil dola, w ap pote menm kout avè l. Menm kout avè l. W ap pran sant grès la menm jan avè l. Menm jan avè l. Petèt ou gen dwa pa ka rive nan klas kay ki vann 4 milyon. 4 milyon an. A 5 milyon. Men avèk 700, 800 mil dola, w ap rete nan kay la avè menm kote ak moun ki rete nan yon kay ki yon milyon dola. M dakò. Ou konprann sa m di w la? Bon, Ayiti se diferan. Ayiti se diferan paske nèg k ap viv Site Solèy la, nèg k ap viv kote Raboto a. Raboto. Nèg k ap viv nan Palan, nan Palan, nan Djerilon an. Nan Djerilon, dè ti Pòtpe. Dè ti Pòtpe. Yeah. Nèg sa k ap viv nan zòn Lakoup. Nan kòm Lakoup. Yo pa menm bagay. Pa menm bagay. Pa menm bagay. Kèt! Refleksyon fè a move, Fresh. Li move, wi, se vre. Li move paske se vre, e lè w pran nèg, nou menm, nou sanble avèk fransè anpil. Konn sa tou, nou sanble avèk fransè anpil. Paske fransè te bòs nou. Lè nou pran. Fransè te bòs, fransè toujou bòs nou, te bòs nou. Nou pa ka bay manti. Paske ou toujou vle sanble a bòs la. Ou toujou vle sanble a bòs la. Paske, wè, lè w ap pran ti chay, ou konprann jan w ye, ou konprann jan w ye, jan w vle kanpe, ou konprann. Kòmsi, ou konprann, ou chay. E jan m ap di w la, se ke nou sanble avèk fransè anpil. Lè w pran B13, ki se yon katye popilè, n te ka di ki sanble avèk Sendomeng, e non, I'm so sorry guys, ki sanble avèk Site Solèy, B13, e lè w di yon fransè w soti B13, li tou pa konsidere w kòm moun sosyete a, li tou di w ou menm ou son bandi, ou son twòp pou tè, ok, tout kòm chez nous, quand on parle de Cité Soleil, on di nèg Cité Soleil la pa ka anyen. E poutan se yon fo konsèp. Fo konsèp, yeah. Yon fo konsèp. Paske gen nèg Cité Soleil m konnen ki se gwo zam, gwo zouti, e bon sèvo. Bon sèvo. Egzakteman. Men, vu a repitasyon zòn nan, li vin fè ke li aji sou tout moun. Tout sa w fè. Tout sa w fè vin pa parèt ok nan zye sosyete a. Sosyete a. Donk, nou gen bagay nou pa di wi, sa n pa di la? E monchè nou di anpil bagay wi aswè a, jodi a. Ou di n ap kite ti. Wi, n ap kite sa pou. Men a note ke nou genyen premye minis ayisyen an ki kite peyi a. Donk misye rantre yè e misye t al patisipe nan 50èm reyinyon Caricom. Donk. E n ap kite sa pou yon lòt emisyon. N ap kite l pou yon lòt emisyon. Wi. Men misye di gen yon peyi k ap ba l yon 2 milyon dola. Ah, nèg yo bay vòlè y ap regle monchè. Nèg yo se pakèt mafya nèg yo ye menn. Nèg yo se mafya yo ye menn. Ooh! Medam, mesye, ann fè l pou Ayiti. Ayiti pa mande sa. Ayiti pa mande sa. M panse ke moman an rive pou ke nou fè l pou Ayiti. E fè l pou Ayiti, se fè l pou pwòp tèt pa w. E fè l pou Ayiti, lòt semèn n ap kòmanse avèk envite oubyen kilè n ap kòmanse? Mwa mas, mwa mas, mwa mas oubyen avril? N ap kòmanse avril. Paske nou gen anpil envite ki deja tcheke nou ki. Nou te vle kòmanse emisyon an konsa. Konsa. E pou nou montre moun yo kisa nou vle fè. Kisa nou vle fè. Lide a se kisa l ye. E patisipe nan Fè l pou Ayiti, ou pa bezwen politisyen. Non. Otomatikman ou gon lide pozitif ou santi k ap travèse tèt ou, se vini fè l pou Ayiti. Gon bagay m renmen di e Fresh, se bote ka ale. Wi, nou te ti jèn monchè. Bote. E bon nan lòt emisyon y ap wè foto nou avè w lè nou te ti jèn. Egzat, lè nou te ti jèn, nou pral poste yo. Ou konprann, nou pral mete yo la. Lè nou te piti. E bote ka ale, men kè avèk nanm toujou rete. Konesans ap rete. Konesans toujou rete. Bote w ka ale. Konesans, kè w, nanm ou ap toujou rete jan l ye. E lanmou ou gen pou moun tou, p ap janm ale. P ap janm ale. Non. E se lanmou an tou ki pral fè moun fè sakrifis. Wi, se lanmou k fò moun. Se lanmou k fò moun. Se lanmou. E se sa k fè w wè nèg yo k ap viv Ayiti an la, nèg yo k ap dirije Ayiti an, yo pa gen lanmou. San lanmou. Yo pa gen, nèg yo gen yon kè ki. Mwen menm, ou konnen yon refleksyon m te fè ke mwen di Ayiti pa t pou nou. Poukisa m te di Ayiti pa t pou nou? E gen lè nèg yo, yo gon espwa lè yo mouri y ap tounen an Afrik oubyen y ap tounen yon lòt kote. I don't know. Yo p ap pral okenn kote menn. Nèg yo gen yon kè ki. Nèg yo, kè a pa, kè a di. Li pa imen. Kè a pa imen. Yeah man, li pa imen, nèg yo. Lè w ap gade, epi tout sa ap fè, nèg yo chwazi fè l avèk zanmi yo. Wi, nèg yo trè kriyèl. Nou menm nan Fè l pou Ayiti, nou pa gen zanmi. Depi w pozitif, ou nan Fè l pou Ayiti. Yes, yes, yes. Se aprann renmen peyi w. Aprann renmen peyi w. Aprann konn kiyès. Konn kiyès ou ye, ki kote w sòti. Ki kote w sòti. E si w pa konn kote w sòti, ou pa ka eksplike istwa w. Non, non. Ou pa ka Depi w pa ka esplike istwa w, ou se yon pèp ki. Ou lage nan lari a. Ou lage. Ou lage. Pèdi. Ou lage. Ou se yon moun pèdi. An efè, donk, medam, mesye, m panse ke Fè l pou Ayiti, nou rive nan bout emisyon an. Nou pale anpil. W a wè. Fè l pou Ayiti, Blan Anoul, nou salye ou. Salye Blan Anoul, m ap salye yon lòt zanmi ankò ki se Medina. Medina, Medina. Se yon moun, se yon moun ki sipòte emisyon sa anpil. Marie-Lourdes François tou, ki branche show a. Epi nou gen Roody. Roody, se pa nou, se Indiana. Indiana, donk moun sa yo, se fanatik show sa, John Semé, se fanatik show sa, e nou p ap bay manti, nou gen yon ekip ayisyen ki Bangladèch, ki renmen show a anpil, anpil. Donk nou salye tout moun Bangladèch nan non tout ayisyen ki Bangladèch k ap gade emisyon Fè l pou Ayiti. E dènye mo an, renmen peyi nou, e patisipe nan politik peyi an, epi sipòte emisyon sa. Wi. Jan w kapab. Jan w kapab. Ou pa bezwen panse ke w gen yon boutik ou pa ka vin pote patisipasyon. Ou ka vin pote l pou nou. Sa w genyen an, vin pote l pou nou. Rele nou, nou pa met nimewo tou non. Met nimewo a pa ba la. Nou pa met nimewo a, ok. Nan nimewo ou wè k ap 305 890 53 53 0, rele l la. E se la k gen Zelle la, se la k gen Cash App la, ok. Rele l la, epi ekri nou. Sou sa w vle fè. Ou gon boutik, ou gon bekri, ou gon store, sa w genyen an, nou menm n ap pran l paske nan fè l pou Ayiti, Se sa nou vle kòmanse. Wi, paske n ap bezwen ti kichòy tou pou nou sipòte. N ap bezwen kichòy. Egzakteman. Pou nou sipòte. Jenès la. Jenès la. Timoun ki pral lekòl yo. Fè l pou Ayiti, se sa l ye. Paske youn nan bagay nou te di ki enpòtan nan yon premyè emisyon ke nou te fè, pa vin pale de pwoblèm san w pa gen yon echantiyon de solisyon. Ou di lekòl pa bon, fò w bay yon echantiyon lekòl ke moun ta dwe ale la. Ki pi bon. Ki pi bon. Ou di dlo moun yo ap bwè a pa bon, fòk ou bay yon echantiyon dlo ki pi bon. Donk nou menm nan Fè l pou Ayiti, se konsa nou konprann bagay yo. Se konsa nou konsevwa yo. Fè l pou Ayiti, se fè l pou pwòp tèt pa w, se fè l pou ou menm, se fè l pou manman w, se fè l pou papa w, se fè l pou tout Ayisyen dans son entier. E, enben Black, moman an rive pou nou pran konje. N ap lage pye nou. N ap lage pye nou. Donk, nou renmen tout moun, se yon plezi. Jan nou di, Ayiti nou bezwen an, se jodi a l kòmanse. Se nou k pou fè l. Se nou k pou fè l. Menm jan nou menm, mwen menm avèk Souvens Blanc, nou leve grenn pyè pa nou an, nou mete l, se konsa tou, ou vini nan studio nou, ou vin pote pyè pa w la, pou w depoze l, pou nou fè l pou Ayiti. Souvens, se te yon plezi, paske fò nou bay lan men, le plaisir partagé. Ebyen, ok. Donk, m panse, donk, moman an rive pou ke nou pran konje a yon lòt solèy. Ayiti. Sove peyi mwen. Ann fè l pou Ayiti. Aprè zansèt yo te fin fè 1803, nou endepandan. Aprè yo fin tiye lanperè, Ayiti ajenou. Fè l pou Ayiti, menm jan Fidel Castro fè l pou Kiba, menm jan Washington fè l pou Etazini, menm jan Charles de Gaulle fè l pou Lafrans, menm jan Ibrahim Traoré fè l pou Boukina Faso. Jenès peyi Dayiti, ann aprann de ansyen yo pou nou pa fè menm erè yo. Fè l pou Ayiti, fè l pou Ayiti, tous les jours, sur Tag Production, Tag Radio Télé, ICAM Production, avèk Briner Petit et Souvens Blanc. Fè l pou Ayiti, se fè l pou pwòp tèt pa w. Soyez branchés. Soyez branchés. Oh, leve Ayiti, tanbou frape fò, jenès.